Ki machin sa? Eskize, eskize. Wi, vini, vini, vini. Vini la. Voltaire li menm ki pral monte la. Prezidan Kennedy an deja monte. Prezidan ap move, prezidan ap move. Non, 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 non. Non, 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 non. Tout leta ayisyen ap tann prezidan kolonbyen an pandan anviwon 6 zè yo chita ap tann li. Eske misye kounye a jan yo kontan pou yo resevwa l la, eske nan kad echanj yo, liberasyon mèsenè yo pap youn nan pwen ki diskite ki sou tab la? Ebyen n pa konnen n ap tann. Jan yo kontan, jan prezidan debake an Ayiti nan kontèks aktyèl, nan moman difisil sa a, dayè on prezidan t vin nan on peyi, m pa menm kwè l ap gen chans pou l vizite kapital peyi a. Poukisa? Pou koz ensekirite. Prezidan vin nan on peyi nan on kontèks kote lakay pa l an difikilte, li oblije deklare, dekrete leta dirjans sekiritè anndan peyi pa l. Leta dirjans ekonomik anndan peyi pa l. Kriz imanitè anndan peyi pa l nan moman l vin Ayiti. Gon bagay ki enterese l. Èske se sèlman vin vizite sit touristik nou pou fè kisa? Kisa l pote an echanj? Èske pa gon bagay ki plis enterese l ke n pa konnen? Genyen de negosyasyon k ap fèt anba anba pou nèg yo jwenn liberasyon yo. Paske pa bliye, nèg yo se yon pakèt ansyen militè yo te ye nan lame kolonbyèn. E dayè, nan kontèks Kolonbi la, li bezwen nèg sa yo tou. Nan kontèks Kolonbi ye aktyèlman, li bezwen nèg sa yo. Se yon seri de nèg ki konn manyen zam trè byen. Donk, Kolonbi bezwen nèg yo pou lenstan. Nèg yo gen madanm, yo gen pitit, yo gen fanmi. Fanmi yo tou ap bay prezidan an presyon. Si ameriken al pran pa li yo Ayiti, Kolonbyen an tou l ap fon jan pou l pran pa l yo tou. Li gen peyi tou menm jan ameriken. Na tande, bon pi devan na konnen. Paske pou cette visite, le gouvernement haïtien li debloke 500 millions de goud, 500 millions de goud, jis pou vizit prezidan kolonbyen an. Poukisa tout enterè sa a? Paske gen de pwomès ki fèt. Wi, pwomès, echanj, etc. Bilateral, wi, de peyi yo, echanj. Petèt komèsyal tou. Paske pò sid la li ouvri kapab son bon bagay pou nou. Ok, pa gen pwoblèm. Men si prezidan an deside pou l pran avyon prive l, m si ke sa son avyon prive l, pa avyon komèsyal, pou l mete gaz, pou peye moun, etc. Pou vin ak li, pou l gen ekip li ki avè l, pou l kite peyi l ki an kriz, pou l vin an Ayiti ki se yon lòt peyi kriz. M pa kwè misye ap riske pou ryen, jis pou plezi. M pa kwè kòmsi se pou plezi, ou konprann, paske l renmen Vòltè, ou konprann sa m di w, epi l ap riske. Non, non.